Bonjou, bonswa! Jan ke m te pwomèt nou an, m retounen yon lòt videyo ki ankò pi bèl e pi enteresan. Ki pale de medam ki materyalis yo, ki pa kwè nan lanmou e ki pa gen pasyans. Videyo sa se pou nou m pote l. Ann swiv ansanm avè m. Ok, yon koup ki te ansanm. Yo te gen. Pa chèche si l gen yon bèl machin. Se pa sa w ki enpòtan. Se lanmou. Èske se avèk kè l li renmen w? Èske gen senserite? Paske lanmou, pou kounya, gen anpil moun ki pran lanmou pou yon lòt bagay. Men otrefwa, lanmou pa t konsa. Ou menm jèn, m konnen gen anpil fi ki viktim konsa. M konnen gen anpil jèn gason ki viktim konsa. Paske toulè de kote yo, sa konn rive nou. Ni fi an konn gon nèg li soufri ansanm avèl, demen nèg sa pa ret ansanm avèl. Se vre. Men se konsa tou nou konnen trè byen tou anpil gason viktim. Jounen jodi an, videyo sa, m pote l pou nou, se jis pou n ka fon pote yon ti chanjman lakay pa nou. Pou desizyon n ap pran. Paske li ankò mye, li bèl lè gen de moun ki renmen, oubyen yo pa t gen mwayen, yo vin travay ansanm. Yo travay, yo reyalize yon bann bagay. Se sa ki lanmou. Se pa al gade ke moun nan gen yon bèl machin. Se akoz de bèl machin nan ki te ou te enterese ansanm avè l. Pa al gade ke ou te kwaze l, li te gen yon bèl rad sou li. Pa al gade ke ou te kwaze l nan yon bar, li te rale bous li te gen plen anpil kòb. Se pa sa k lanmou. Al konnen ke èske moun sa renmen w avèk senserite. Se senserite w ap chèche zanmi pa m. Pa al gade lòt bagay yo. Lòt bagay yo a nenpòt moman nan vi an, ou ka genyen yo. Men senserite a, li difisil. E senserite a pou nou chèche. Yon moun ka prete w machin, li vin koze ansanm avè w. Yon moun ka mennen w kay yon zanmi l. Se pa kay pa l li ye. Yon moun ka di w konsa ke l ap travay nan yon gwo espas, ki se pa vre. Men, lè moun sa li menm, li montre w ke li renmen w vre, ak kè li, li prè pou l sakrifye vi l pou ou, kenbe l fò zanmi pa m. Ou menm jèn fi, si w gen ti mennaj ou, oubyen ti mari w, kenbe l fò. Ou menm jèn gason, si w gen mennaj ou, m pa konnen, kenbe l fò. Paske tan sa n ap viv lan, li trè difisil. Li trè difisil pou w renmen ak senserite. Paske moun yo plis bay byen materyèl premye plas nan vi yo. Byen materyèl lan, se jis yon bagay pou l twonpe w li ye. Li la pou l twonpe w. Nenpòt moun ka vin fèmen zye w avèk yon byen materyèl. Men vrè lanmou an, yo pa ka fèmen zye w ansanm avè l. Vrè lanmou an, depi moun nan pa la, fò w santi w gen pwoblèm. Si moun nan pa pale ansanm avè w, fò w santi w gen pwoblèm. Si moun nan te gen pou l vin lakay w, l pa vini, fò w santi w gen pwoblèm. Sa w se lanmou. Mezanmi pa m, jan ke m toujou di nou, si w apresye travay sa, ret branche, m ap pote yon lòt videyo ki ankò mye pou nou. M ale!